ke m te fè ki te koupe a. Paske nou ta pale de Kesnel Dorlean ki di ke li se nouvo anbasadè Western Union nan peyi Brezil. Alò ke nou menm nou te jije fòk nou fè analiz sou sa, fòk nou mete les points sur les i, les barres sur les t, pou n arive fè pèp la konprann egzakteman gen anpil nèg ki swadizan k ap viv de popilarite yo, k ap viv, se pèp sa ki ba yo popilarite a, ebyen yo toujou la bafwe pèp la, bay pèp la manti. Ann serye anvan ke m ale pi lwen. Ok, anvan ke m ale pi lwen, ann serye, ann eseye serye pou n konprann yon bagay. Kilè yon moun kapab vini anbasadè nan yon peyi? Kèlkeswa antrepriz, konpayi, bay yon moun anbasadè nan yon peyi. Yon peyi, yon antrepriz oubyen yon konpayi nan yon peyi kapab bay yon moun anbasadè nan yon peyi, se lè ke, ok, se lè ou travay, ou vini selèb nan kominote sa. Ok, mwen kab, yo kapab ba w yon djòb anbasadè oubyen mete w sou billboard anbasadè jan yo kapab rele l la, anbasadè se lè ke ou travay pou kominote kote antrepriz sa chita. Daprè nou menm, dat nou wè Kesnel Dorlean ap fè live, ap fè videyo, eskiz mwa, li pa konn fè live, se videyo li toujou fè, ap fè videyo, konbyen fwa nou wè l fè yon videyo an pòtigè? Konbyen de fwa nou wè Kesnel Dorlean fè yon videyo an pòtigè ki arive, pou n ta di ke videyo sa rive sou brezilyen yo? Kesnel Dorlean se yon nèg ki pase sou entènèt nan kominote brezilyèn nan. Èske nou ka di sa? Pou sa ta fèt, fòk li ta antre, entegre kilti brezilyèn nan. Vwala ke Kesnel pa entegre kilti brezilyèn nan pou l kapab touche sosyete brezilyèn nan, li toujou travay pou sosyete ayisyèn nan. Si Kesnel Dorlean t ap gen yon anbasadè, se sèl Western Union Ayiti pou ta ba li l. Èske n avè m? Se sèl Western Union Ayiti pou ta ba li l, piske nèg la, li deja gen popilarite a nan bay manti, ebyen l vle toujou kenbe nan bay manti, alò ke l di se nouvo anbasadè Western Union. M ta renmen ke Kesnel Dorlean bay prèv kote ke l se anbasadè Western Union nan peyi Brezil. Sa se manti, se fo. Just lè yo pran plezi yo pou bati fòtin yo sou manti. Just gon lè k rive, fò nou sispann bay manti yo mesye. Fò n sispann a manti yo. Pa pran pèp la pou makak. M pral chèche byen avèk nou pou n wè. M pral chèche avèk nou sou Google pou m jwenn li, paske konpayi sa yo p ap janm mete yon moun anbasadè pou ke yo pa gon atik ki soti sou sa. Oubyen konpayi a mete l, oubyen ta jwenn kèk atik nan peyi Brezil ki te ka di monchè felisitasyon pou Ayisyen sa, jounen jodi a ki vini anbasadè Western Union nan peyi Brezil. Paske Brezil se yon peyi ki valorize tout bagay. Se yon peyi ki pran san li pou li fè pale de tout bagay, de chak ka sa k ka rive, l ap pale de li. Ok, nou prale, nou pral chèche avèk li. Nou pral sou Google. Ok. Nou pral chèche sou Google. Byen. La nou sou Google. N ap jwenn yon sèl bagay ki pale de Kesnel Dorlean, se Safety. Men ni, wè, e pa Safety m ap di non, Safety, m pa konnen, Safety wi Safety, jan l ka di l la, m pa konnen, m pa pale angle. Se li menm ki pale de Kesnel Dorlean ki se nouvo anbasadè Western Union nan peyi Brezil. E Safety a oubyen Safety a jan l ka di l la m pa konnen, se pou Kesnel Dorlean li ye. Si nou konnen n ap konn wè yon bagay k ap pale de Safe News, Safe News sou Facebook, Safe News sou YouTube, se pou Kesnel Dorlean li ye ankò. M prale, se ankò se li menm ankò ki menm li menm nan ki pibliye l sou ki pibliye l sou Google. M pral chèche avèk nou pou nou wè paske mwen m pa renmen nèg yo ap bay manti a. Nèg sa yo pran plezi bay manti, bay moun manti ki pa fè sans. Plen lòt bagay ou ka di, plen lòt bagay ou ka fè, pa bay manti a ki enpòtan. Ok, men m te tou, m te tou, m te gentan fè rechèch la deja, m pa t jwenn anyen. Ok, m te fè rechèch la deja, m pa t jwenn anyen. M ap fè l avèk nou. Kisa nou wè yo di la? Ann al, ann gade pou nou wè. Sa yo di la? Ok, yo mande pou mwen eseye òtograf la. Just mwen, men ni pa menm ap eseye. Ann gade kote nou wè ke Western Union pale de sa. Men, wè Kesnel Dolian sa bay Facebook. Èske nou wè bagay? La. Ann gade la. Bon imaj la. Enregistrer des entreprises, services monétaires. Sa son lòt bagay li ye. Sa pa menm, sa se, byen. Fò m wè kwè, men ni, men ni, sa k mete l, se Safety a. Misye News la k mete l. Se li k mete l. Se li menm ki mete l. Nou pa jwenn li la. Men ann gade byen. Men foto sa. Ok. Men foto sa la. Men foto sa la. Se foto Western Union. Men foto sa la. Men foto, Kesnel pa nan foto sa yo. Ok, Kesnel pa ladan, nan pa nan youn. Ann ale, e si, piske se nouvo li ye, pa la ta dwe anlè. Menm nan foto Western Union, youn ta gen foto Western Union, li ta pa nan youn. Men, èske, si l ta, wè m pa bezwen, m pa chèche non, menm nan youn li ta parèt, li ta di, ebyen, nou, n ap pran swen avèk mwen. Ok, n ap pran swen avèk mwen. Sa se bagay Western Union yo ye. Ke la. Yon foto ta parèt w afiche Kesnel kanmenm. Ok. Ta gon foto k afiche Kesnel kanmenm la ki di Dolian se nouvo anbasadè Western nan peyi Brezil. Èske nou wè gon foto la Kesnel parèt la nan foto Western Union yo? Men, m pa bezwen menm chache anba paske li t ap tou parèt anlè paske bagay misye a li konplètman cho. E n ap jan m te di a n ap jwenn sa k pataje l sèl moun ki pale avè l se Safety oubyen Safety jan l ka di l la. Se li k pale de li sèlman, poukisa paske se afè Kesnel Dorlean li ankò. Men fòk nou serye. Èske n ka pran tan nou pou n ap bay pèp sa manti, pou n ap pran tan nou ap konstwi kapital nou sou manti, n ap pran tan nou pou n ap bake pèp la pou al pou egare, jis pou n kapab parèt pou n di moun nou selèb, nou fè siksè nan vi nou e manti n ap bay? Non, moun pa viv konsa. Nan okenn peyi, nan okenn sosyete, moun pa viv konsa. Just li lè li tan pou nèg yo aprann parèt tèt yo. Aprann moun ke w ye a. Aprann moun ke w ye a, parèt a moun ke w ye a. Si y asèpte w, y ap asèpte w. Si w pa bay manti. Mwen menm, mwen kounye a la m lage nan degwenn nou pou ke mwen demanti nou, denonse nou k ap bay manti. Paske gen anpil nèg ki parèt la, de nos jours nou wè ki parèt ki enfliyan. Gen de nèg ki parèt de nos jours, nou wè se yo k ap mennen sou entènèt la. Tout sa yo di se manti. 99 pousan bagay nèg yo di se manti. E Kesnel Bo fin avèl. Misye te fè yon pòs, li di ke Brezil se youn nan kot, se peyi ki tiye plis nwa dan le mond. Ok, se peyi yo tiye plis nwa dan le mond. Hey, manti. Just ou, piske misye Brezil, li panse se sèl li k ap chèche, se li k ap fè rechèch. Non! Pa bliye, e pa ou sèl ki lekòl, e pa ou menm sèl ki nan yon peyi ki ap viv kote ke tout moun, kote ke yon bann jèn, pa bliye jenès ayi, se jenès ayisyèn nan k ap viv Brezil. Lè w pale de jenès, se yon jenès ki al lekòl, yo sa k fèk tèmine etid, sa k fin nan fakilte, ki pa jwenn chans travay, ki tonbe Brezil. Fòk ou gen sa, ou pa ka bafre tout moun. Se jenès la ki Brezil a Chili. Just n ap chèche. N ap chèche. Mwen menm pèsonèlman m ap chèche. Depi lè m wè pòs la, m di, hey, manti. M pa bezwen, m pa felisite l. Lè m wè la nou menm pou n ap felisite monchè, siksè. Men, pran tèt nou. Pran tèt nou pou n eseye wè egzakteman èske Kesnel Dorlean kapab anbasadè Western Union nan peyi Brezil ki pa janm fè yon videyo an pòtigè. Mwen di sa ankò. Pou arive note nan yon peyi, ok, pou arive kouwone nan yon peyi, fòk ou travay pou sosyete a. Ou pa travay pou sosyete a, ou pa ka rekonpanse de sosyete a. Just se vre kote m ye a, m gen dwa, m gen dwa enfliyan e parèt yon gran selèb Etazini si m travay an anglè. Si m touche kilti yo atravè lang nan, se lang lan ki se kilti yo, m touche l e mwen pale an anglè tou sa m fè rive tou rive sou yo. Lè sa, y ap di monchè, ti nonm sa, an jedi, se yon nèg menm ki pa viv Etazini, li fè bagay li yo rive sou nou, n ap rejwenn li. Ou pa gon grenn video pòtigè? Kounya la pou Brezil, ou tèlman popilè, pou Brezil mete w anbasad, e konpayi Brezil mete w anbasad. Hein? Pou Western Union Brezil mete w anbasad, anbasadè. Western Union nan Brezil. Ou pa serye ditou monchè, ou pran moun pou makak. Ou pran moun pou makak. Pèp la, ebyen mwen menm ki di nou sa, an jedi demanti Kesnel Dorlean tankou chyen. Mwen demanti l. Menm jan gen anpil nèg ki vini avèk manti. Yo vini avèk manti, epi yo vann tèt yo. Yo pase sou nou vre, yo rich sou nou vre. Yo vin ak manti a rich sou nou vre yo. Lè sa, y ap di monchè, ti nonm sa, an jedi, se yon nèg menm ki pa viv Etazini, li fè bagay li yo rive sou nou, n ap rejwenn li. Ou pa gon grenn video pòtigè? Kounya la pou Brezil, ou tèlman popilè, pou Brezil mete w anbasad, e konpayi Brezil mete w anbasad. Hein? Pou Western Union Brezil mete w anbasad, anbasadè. Western Union nan Brezil. Ou pa serye ditou monchè, ou pran moun pou makak. Ou pran moun pou makak. Pèp la, ebyen mwen menm ki di nou sa, an jedi demanti Kesnel Dorlean tankou chyen. Mwen demanti l. Menm jan gen anpil nèg ki vini avèk manti. Yo vini avèk manti, epi yo vann tèt yo. Yo pase sou nou vre, yo rich sou nou vre. Yo vin ak manti a rich sou nou vre, mwen mwen demanti l. E kèlswa sa yon nèg di m ap demanti l. E menm jan avèk patnè a. Menm jan avèk, kòman misye rele ankò, Fresh, Fresh. Haitian Fresh. Ki te di ke li se, li gen kontra avèk, li siyen avèk Adidas. E l pa janm met yon rad Adidas sou li fasil, se Gucci l renmen. Ann serye. E nou pa janm pran tan nou pou n analize, n di bon, ou renmen Adidas, konpayi sa yo p ap janm siyen w pou se pa mak la t sou ou tout jounen, pou n a se Gucci w ap mete. Konpayi sa yo tèlman konsa k rele marketing yo sansib pou li, yo p ap janm dakò l. Se sa m vle n konprann. Yo p ap janm dakò ou siyen kontra avè m epi w ap afiche yon lòt moun, w ap fè marketing pou lòt bagay. Hey! Poukisa lè gran jwè yo siyen kontra avèk yon mak, se mak la ou wè sou yo patou kote yo siyen mak la yo mete? Paske kontra nèg sa yo se nèg ki konn sa k rele marketing. Yo pap janm dakò l. Men gen anpil Ayisyen pou fè moun wè yo, pou fè moun kwè ke yo pran yon lòt level. Yo oblije ap bay manti, fè pwofite, fè marketing pou lòt antrepriz ki pa menm nan enterè yo, ki pap benefisye anyen. Mwen menm, n ap wè m tou senp konsa avèk mayo san anyen sou mwen. Paske m pap afiche kenn mak. Si yon moun ap veye mak sou mwen pou afiche mak, w pap janm wè mak paske mwen m pap met mak sou mwen, yo pa peye m pou sa. Nèg la fè milyon avèk mak, fè mak li pou l rich, mwen m pap sèlman konsomatè. M pap konsome pwodui moun san m pa fè kòb tou mwen menm. Dayè si se yon ti malere ki gen yon ti biznis, li gen ti biznis li, li bezwen monte l, li di m an jedi ban m yon kout men, m ba l kout men avè l. Zafè aprè lè l santi l twò wo, li ban m vag l al pran moun ki pi wo pase m pou l kapab ale pi lwen. Zafè l men m konnen m fè travay pa m nan m fini la. Men m pap afiche kenn antrepriz moun jis nan yon fason moun ap fè djòlè ki pap itil moun yon mèd. E granmoun nou ye, fòk nou pa ranse avèk moun. Se granmoun nou ye, fòk nou konpòte nou antanke granmoun. Pou fè pou blofe moun, nou pwofite ap fè marketing pou des antrepriz ki pa menm konnen nou. Ki pa menm konn egzistans nou. Se n sanwont mesye, n sanwont. Nou ranse a moun. Just, m ta renmen Kesnel Dorlean pwouve m ki kote li siyen pou anbasadè a. Depi misye vin yon papye l siyen e l moutre m sou entènèt Google kote ke Western Union oubyen yon lòt bagay byen ki byen detèmine. Bon se sou yon sit pou ban mwen menm. Sou sit Western Union oubyen yon sit Brezil ki pale de sa. E pa sit mwen k rele Safety oubyen Safety jan yo rele l la. k ap vin bay li. Sa e pou Kesnel Doléans sit sa ye. Sa e sit misye menm. M konnen sit sa. M te chache. Lè m te wè news, face news, face, safe news ap pale, ap pale de ba yo, m te gentan konn se pou Kesnel Doléans li ye. M te gentan konnen. Kounye a li vin li fè yon sit avè l, sit sa ap lage, ap vomi. Ap vomi pou li. Mesye nou ranse. Sispann reni pete nan dyòl. Sispann ranni pete nan dyòl. Just vin avèk yon bagay ki konkrè. Pou nou bay pèp la, pou pèp la kenbe nou, pran nou oserye. Se menm nèg sa yo lè w tande yo rive nan opozisyon, yo pito bafre nou ak manti pou yo vòlè lajan pou y ale. Paske yo gentan pa serye nan vi pa yo. Yo pa serye nan tout sa y ap fè. Yo pa serye. Men yo pran tan yo pase nan bay manti. Men yo pa serye. Vin di w se anbasadè. Gen enbesil la. Just, depi misye te fè bagay tout moun te dwe make manti, manti, manti anba l. Konbyen videyo misye fè an pòtigè? Èske n janm wè yon grenn videyo ki fè an pòtigè? Kijan pou Brezil ta fè siyèn nan? Men nou egare nou menm pèp sa. Oh! Men m kale je nou jodi a tande. Mwen kale zye nou jodi a pou n konprann ke pou yon moun benefisye de yon sosyete fòk li travay pou sosyete a. Pou moun nan benefisye de sosyete a, fòk li travay pou sosyete a. Nou pa t sonje misye t ap fè reklam pou machin tou, li t ap di sa bon, sa bon, sa bon. E te vre, e konnen, nou panse kòb yo te ba li? L ap montre nou ke l gen kontak. L ap montre nou li gen kontra nan men l, manti. Pale atis brezilyen ki genyen, k ap travay pou brezilyen. Hein? Yo t ap bay, prezidan ap bay fon marketing, yon ayisyen t ap pale kreyòl, t ap bay fè l. Se swa ayisyen ki t ap fè pòtigè, bay pòtigè pou touche kominote brezilyèn nan, wi. Wi. Men jan gen anpil nwa, mwen anpil nwa ka isit la k ap fè bèl reklam. M kwè gon ayisyen isit la ki fè bèl reklam. Men se an pòtigè li antre nan ajans de mannequinat isit. Epi li fè afè l an pòtigè, nan ajans li a li pase li fè kontra. Bravo! La wi, nèg sa kapab. Men yon nèg ki rete ap fè videyo sou entènèt an kreyòl ou nan di m Brezil, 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 Brezil bon fè kontra, bon fè piblisite ou machin. Kounye a yo mete w anbasadè Western Union. Mesye, nou ranse. Nou ka pale kaka a djòl nou. Tonnè kraze m mesye. Oh! Gade yon plen. Pou nèg la ranse, li ranse, li ranse, li ranse, li lage bò li konsa. E ti pèp mwen rete, ti pèp mwen rete, l kwè l. Oh, felisitasyon bro. Se sesi, se sela. Al tape sou Google. Medam, ranje ti vwa nou byen ranje. Di madam Google. Sa pou n di, hein? Madam Google. Hein? Kesnel Dorlean est-il le nouveau ambassadeur Western Union au Brésil? Nou mèt poze kesyon konsa wi sa l ap di nou. Si n ap jwenn yon rezilta. Sa pa egziste. Mesye gonfle vwa nou di menm bagay la. Gonfle vwa nou pou n di l. Madam Google. Kesnel Dorlean est-il le nouveau ambassadeur Western Union au Brésil? Poze kesyon an! Gade, mwen menm kache di sa nan bouda nou tande mesye. Fò n viv, fò n aprann serye. Fò n aprann serye. E Ayisyen mwen yo, fò m di nou sa tou. M pral pran yon lit la kote ke m pral denonse, m pral sove nou anba tout raketè k ap vann nou biyè pou n vin Brezil. M pral sove nou anba tout raketè k ap vann biyè pou vin Brezil byen chè. Biyè avyon yo pa chè nan pri ke Ayisyen ap vann nou. Biyè avyon ap di n 2000 dola, sa pa egziste. Manti. Tout nèg yo te gen ajans de vwayaj e manti l ye. Nèg yo byen fè fòtin yo, yo pa bezwen konnen ki mizè ap fè nan yo n pale 2000 dola. Humm. Bon gen yon mèt ki mete ki te fè yon ki lage yon flyer di wi pou al Brezil wap bezwen 2900 dola ameriken. Oh mesye nou mechan. Nou mechan. Nou ti malere pa konnen li vann kay, li vann tè pou ba nou kòb sa. Poutan nou ta bezwen tout kòb sa pou la pou nou Brezil. Ou konn sa moun yo fè nou, banm sa, banm sa, banm di nou sa ajans yo fè nou. Ajans yo, Ba moutre nou ke se ladann tou, se nan ajans lan tou. Tout nèg m touche la. Ajans yo, yo di, pa egzanp, yo di nou, y ap mete n Brezil. Tande, y ap mete n Brezil. Ban m 2400 dola. Epi l lage w, lè l lage w Georgetown, ann pale de Giyàn Anglèz, lè w rive Giyàn Anglèz, ou k ap peye kòb. L ap mete w Brezil, wi. Ou rive Giyàn Anglèz, ou pral peye bis pou monte Brezil, lè w rive Brezil, ou pou peye kote pou dòmi, ou pou peye bagay ou manje, a sa ou pou achte biyè w pou rive lakay ou. Poutan l pran kòb pou mete w lakay ou Brezil. Depi w fin moute avyon ou rive Giyàn Anglèz, pa konnen anyen ankò. Li di la l t ap mete w. Gen yon ajans yo rele Zile touristik, sa pa bon menm. Sa se mwen m pral denonse yo pou nou. Pandan wè aktyèlman la, wout la pral debloke m konnen gen bann ayisyen k ap soufri. Gen bann ayisyen k ap soufri Ayiti. Gen k ap soufri Sendomeng. M konnen nou bezwen kite Ayiti. Just rete sou paj X-Valè TV a, mwen pral ba nou tout detay. M pral anpeche n achte biyè byen chè nan men yon bann vòlè. E afè nèg la ap di w l ap mennen w Brezil la, pase pa wout kwochi a manti l pap janm mennen w vre. L ap sèlman pran w, li lage w, kote pou avyon vole avè w, avyon rive l pa voye w tounen, li di m sove. Li achte yon biyè ale retou pou l, li gentan cancel al biyè, li cancel a biyè, biyè retou a depi anlè. Epi ou menm li pran tout kòb la, kote ke li pran men jiska 80 pousan nan kòb li depanse pou fè w ale a. 80 pousan, 70 a 80 pousan. Li pran, alò li depanse 30 a 40 pousan pou ou. Li depanse 30 a 20 pousan pou ou, pou l fè w pati nan kòb ou ba li a, epi 80 a 70 pousan ret nan men l. Se sa yo fè. Just m pral kòmanse. Menm towo sa ladann tou, Kesnel Dolin ladann tou. Gon ajans yo rele Zile Touristik li ladann. Gen bann lòt nèg ankò. M pral kòmanse, m pral kòmanse di nou yo, m ap site non, m ap site yo menm. M pral fè lis tout ajans pou n evite. E mwen menm, m pral di nou kòman m ap ede nou avèk biyè a nan pri biyè a ye a menm, m ap ba nou nan tout detay. Men pri biyè a, men jan w ap achte biyè a, men jan w ap peye biyè a. Ou peye biyè w, epi men konbyen kòb w ap bezwen kòb pòch, men kijan, men kijan, men kijan, men kòb w ap depanse pou w ale. M pa gen, m pa gen ajans de vwayaj. M pa raketè, men m gen brezilyen ki fè li byen. Li pran pri l dwe pran nan men w lan, epi li ba ou l. Just lè sa mwen menm m ap ale, m fè w egzakteman achte biyè sa pou ou, pou ke ou vini Brezil san pwoblèm. Twòp raketè. Lè a di se anbasad Western Union, sa pa ekri grenn kote. Sèl li menm ki lage l. Sèl sou paj li a. Sèl sou sit Face, YouTube, Google li a. Ou wè bagay sa, li pa egziste kenn lòt kote ankò. O wi m se anbasadè. Monchè, si w gen foli anbasadè menn. Monchè, gad ki foli pou nèg, gad ki foli pou nèg la gen. Nèg la gentan gen pil moun dèyè l sou entènèt, k ap tande l kounye a gen foli anbasadè. Ou te ka rele tèt ou anbasadè ou fini, ou te ka anbasadè madanm ou fini menn. Ou te ka di madanm ou nome w kòm anbasadè. Ou te fini wi. Ou te tout moun t ap konprann sa menn. Madanm ou nome w anbasadè. Ou gen madanm, just madanm mwen nome m anbasadè. Bon mwen menm la mwen menm aprè sa m ap fè djòl pa m ap vini m ap di madanm mwen mete m anbasadè. Poukisa? Paske mwen pran swen madanm mwen a pitit mwen. M renmen yo, m ba yo love. Pou jan m gade yo, pou jan mwen jere madanm a pitit mwen, y ap twouve ke m merite anbasadè. Epi y ap ban anbasadè, men se nan di sa l fini, se anbasadè madanm ni. Madanm ni te anbasadè. Tout moun t ap dakò avè l, tout moun t ap bat bravo, tout moun t ap, medam yo t ap pi byen kontan paske medam yo renmen sa. W ap vin di anbasadè, anbasadè Western Union. Monchè lanmèd tande. Mezanmi m ale tande, se te zanmi nou Ange Eddy, pdg Exaleur, nou la pou n denonse yo. M ap vin avèk live kote ke misye te di ke se Brezil se yon peyi ki tiye plis nwa. M ap vini avèk nou pou m di men kòman Brezil te, kantite nwa li te genyen. Li te genyen plis ke 65 pousan nwa. Kounye a la aktyèlman la ki pase a 5 pousan nwa. Men ki estrateji moun yo te mennen, men pou ki rezon ki fè yo vin avèk nwa, leta ti nwa sa, e men estrateji yo te mennen pou ke yo diminye nan, yo diminye nwa a tèl pwen, tèl pwen nan peyi Brezil. Ok? Bon, gen kenn chen k ap ranse. Nèg sa yo radote ap radote san rete. Just m ale, se te zanmi nou an Jedi, nou la pou yon lòt videyo pi rèd. Alèz!